Medam di mesye, bonjou e bonswa, byenvini sou chanèl pa w lan ki se APJ Ann Pale Lajenès. Se toujou yon kontantman ak yon plezi pou nou antre lakay ou pou nou pote yon nouvèl videyo pou ou. Deja ou menm ki tonbe sou platfòm nan pou yon premyè fwa, pa neglije abòne, sèl fason pou w kapab sipòte nou. Jodi an nou vin pale de Ayisyen ki ap viv an Repiblik Dominikèn, komineman aple kay vwazen. Nou konnen depi kèlke tan, de nonbrez Ayisyen akoz pwoblèm an Ayiti, pwoblèm ensekirite, grangou, lamizè, chomaj, fè anpil Ayisyen ap kite peyi an ale tribò babò. Men Ayisyen rive yon moman yo pa gen chans kèlkeswa kote yo pase, menm kay Tonton Sam, lontan anpil moun te pran pou paradi, vin pa fasil pou Ayisyen ki ap viv ladann, se nan tanpri souple pou yo jwenn yon ti kat ki ka pèmèt yo rezide yo nan peyi a pou yo wè si yo kapab ede fanmi yo ki an Ayiti. Gen de peyi ki ouvri pòt yo pou Ayisyen, nou ale, nou fè tout sa k depann de nou, nou vann ti mòso tè, nou vann chanm kay nou te genyen. Finalman lè nou rive, aprè yon 1 an, 2 zan, ou di mwens yon 3 mwa, 4 mwa, sa yo te bezwen nan men nou an, yo fin fè kòmsi yo te ka, yo gen yon travay pou yo fè, yo te bezwen yon seri de Ayisyen, paske yo konnen Ayisyen kapab travay, depi yo fin reyalize l, ou wè yo kòmanse pouse do Ayisyen. Menm la Turquie, anpil Ayisyen t ale, vin gen yon nivo, nivo rasis la tèlman vin monte avèk yon nivo, menm nan machin, yo jwenn Ayisyen an pral travay, yo pran l pou yo voye l lakay li, yo arete l. Ayisyen vin pa gen chans tout kote yo pase, y ap voye yo tounen akoz ensekirite, lamizè, chomaj nan peyi nou. Nou pa kapab viv nan peyi nou. Bon, jodi an nou vin plis pale, emisyon an vin plis baze sou Ayisyen ki ap viv an Repiblik Dominikèn, kay vwazen. Gen anpil bagay ki ap pase Ayisyen an Repiblik Dominikèn, e kòmsi m kapab di w, Ayisyen an swa fè silans e yo pa gen yon reprezantan ki kapab fè de demach pou yo, pou yo ta kapab jwenn yon ale mye. Bon, nou pa gen dirijan. Dirijan ki konsène nan peyi nou, yo son seri de dirijan ki ap regle afè pa yo, yo pa la pou yo regle sa k bon. Ki kapab pale pou Ayisyen pou nou ta jwenn yon relasyon antre de peyi yo. Paske depi kèlke tan, depi kanal lan, konsènan de kanal lan ki t ap fèt lan, yo te koupe fache avèk Ayisyen. Relasyon diplomatik yo, nou te vin pèdi sou li. Se kòmsi de peyi sa yo vin tounen yon gwo, yo vin tounen len vin ènmi lòt. Men akoz de kanal lan k t ap fèt lan, gouvènman isit lan te vin koupe viza ayisyen, yo vin pa bay ayisyen viza. Kounye a pou anpil ayisyen te deja pa t gen viza, pou y ap antre an Repiblik Dominikèn, yo oblije pase, jan yo konn di l, pase anba fil, fè fwod pou yo antre. Men se chak jou, malgre w tande yo pa bay ayisyen viza, pa gen yon akò ant de peyi yo, men se chak jou, anpil ayisyen ap antre ap sòti, antre an Repiblik Dominikèn vin chèche lavi, paske akoz lakay pa bon. Men gon seri de maltretans ki inakseptab. Ke nou pa janm jwenn yon Ayisyen retwouve nan yon stasyon radyo ou di mwens yon chèn televizyon pou l pale, pou l di men sa ki ap pase. Gen jèn fi, gen jèn gason ki ap antre an Repiblik Dominikèn, ki mouri nan wout. Bagay sa pa janm pale, paske Kiyès ki pou pale l? Pa gen moun ki pou pale l. Dènyèman, mwen gen yon konfrè ki an Repiblik Dominikèn ki voye yon foto pou mwen, men misye t ap fè yon vwayaj. Yon jèn gason byen pòtan ki kapab travay pandan l ap eseye antre. Li fin rive wi. Li fin rive. Yo tire jèn gason an akoz li t ap kouri. Pase ajan imigrasyon an, depi w kouri, li pwobab pou l tire sou ou. Li pwobab pou l leve wòch pou l tire sou ou, pou l kase tèt ou. Sèl si w obeyi. Depi w pa obeyi, li pwobab pou l fè w nenpòt bagay, men l pa ta sipoze konsa. Men malerezman pou nou, nou pa gen dirijan. Nou oblije pral pase mizè, al vann jounen travay, kay vwazen. Peyi nou pa bon, nou oblije al pase mizè lòt kote. Se sèl peyi dwa ayisyen, m pa kapab di dwa moun non, paske dwa sitwayen nan peyi yo, dwa sitwayen pa yo respekte, dwa lòt nasyon respekte. Venezyelyen ap antre nan peyi pa yo, y ap viv alèz, yo p ap fè anyen. Yo respekte l. Matiniken ap antre, yo respekte l. Pòtoriken ap antre, yo respekte l. Bon, m pa bezwen di ameriken. Ameriken e papa yo. Men se sèl ayisyen, se kòmsi m te kapab di w imigrasyon an yo envante l pou ayisyen senpleman. Ou pa alèz. Mwen gen dè imaj ke m pral poste, m pral afiche sou ekran pou nou, pou nou kapab wè l. Kote lè imigrasyon an debake nan yon zòn, li pa bezwen konnen si manman an gen pitit, si l fenk akouche. Li pran ni manman, ni ti bebe a, li pran yo, l voye yo ale. Si fi a fenk akouche, fi a te mèt gen 3 jou, y ap voye l ale. Nou mèt gade imaj. Imaj la anba ekran n ap wè l. Nou mèt gade l. Èske nou wè? Ou wè sa? Sa Ayisyen renmen di l kalòj. Akoz se fèmen yo fèmen w anndan, w ap gade nan yon ti griyaj. Kamyon sa w ap gade la, yon kamyon ki ta sipoze pran 10 moun, yo fè l pran nenpòt 150 moun. Yon moun, sa m ap di a, si se manti l ye, demanti m anba nan kòmantè. Gen moun ki konn mouri. Ou wè anndan kamyon sa w ap gade la, gen moun ki konn mouri. Moun yo toufe anba chalè, yo pa ka respire. Akoz peyi nou pa bon. Se tankou kabrit wi. Nou pa t ap gen pwoblèm non si yo te fè bagay la yon fason kòmsi ki nòmal. Bon, tout peyi gen imigrasyon. Se sèl peyi pa nou, peyi pa nou tankou fatra. Tankou se yon poubèl. Moun antre jan yo vle, yo soti jan yo vle. Yo vin, yo fè sa yo vle, yo vin touye moun lakay nou jan yo vle. Yo antre, y arete moun jan yo vle. Se sèl peyi pa nou. Y ap fè peyi yo menm. Mwen pa gen pwoblèm, paske tout peyi gen imigrasyon. Li gen dwa pa menm jan, jan yo fè l la, jan yo maltrete Ayisyen isit la an Repiblik Dominikèn. Yo pa fè l konsa, dwa moun respekte nan lòt peyi yo. Men dwa Ayisyen pa respekte nan peyi sa. Akoz depi lontan, yo gen yon yèn anvè Ayisyen akoz nou te okipe yo pandan 25 an. Men pandan 25 an de okipasyon yon peyi, gade, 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 gade peyi an, gade eta nou. Akoz nou pa panse chita vòlè lajan peyi a, manje lajan peyi an, lajan taks pou nou travay, pou nou fè peyi an, pou nou avanse, pou nou avanse, pou nou wè sa nou kapab fè. pou peyi an, pou tout Ayisyen alèz. Li gagote lajan peyi an, fè patwon nou plezi, yo menm y ap fè peyi. An Repiblik Dominikèn, yon fi ki al akouche lopital, si w al akouche nan lopital prive, ou gen plis pase de 60 000 pèso pou peye, 100 000 a 60 000 pèso, 60 000 a 100 000 pou peye. Si se nan yon lopital piblik, ou p ap peye anpil kòb. Men l pwobab pou ajan imigrasyon an pran w, paske yo mete yon sistèm nan lopital la, depi fi a vin akouche, depi l pa gen papye, se yon Ayisyèn, y ap voye l tounen lakay li. Gen ajan imigrasyon nan lopital yo menm ki la depi Ayisyen an vin lopital. Yon fi fè yon pitit, jodi lendi an, ou fè 3 jou nan lopital la, sou katriyèm jou an, yo voye w lakay ou. A tout san sou ou, anba yon fredi, yo foure w nan yon machin. E lè w rive kote yo pral mete w avan yo transfere w Ayiti a, ou kapab fè 2 jou ou 3 jou anba yon fredi. Èske nou wè ki kalite mizè Ayisyen ap pase? Yo jwenn Ayisyen ap travay tou sal. Sa pral depann de ki travay l ap fè, paske gen travay w ap fè ou pwòp, men gen travay w ap fè ou sal. Si e nan konstriksyon w ap travay, si se nan jaden, ou pa ka pa sal. Yo jwenn w ap benyen lakay ou, ou gen boksè sou ou, yo pran w a tout boksè a. Yon moun ki konnen sa m ap di a se manti, vin demanti m anba nan kòmantè a. M pral pot imaj la pou nou. Gade imaj sa pou nou wè. Sa se operasyon yo te vin fè nan yon zòn. Ou wè? Sa n ap gade la se ajan imigrasyon an ki arete Ayisyen an. Ou wè? Li a tout boksè sou li. Gen youn ki gen yon sèvyèt. Ou wè? Yo pran l anndan kay la. Yo pa kite l met pantalon sou li. Yo pral avè l. Kounye a, si nèg sa pa t gen yon vye pantalon nan valiz li la, konsa, konsa ap foure l anndan kalòj la. Sa yo rele kalòj la. Gen jèn fi ki ap eseye antre an Repiblik Dominikèn ki mouri nan wout wi. Gen jèn fi ajan imigrasyon vyole. Ajan imigrasyon antre nan yon kay, epi jwenn fi a, fi a byen bèl, dèyè fi a byen gwo, tete fi a byen kanpe, gon fason l kenbe fi an, l ap peze dèyè fi an, li kenbe fi a nan de pwatrin li, l ap peze l, l ap peze tete l. Lè n ap gade imaj sa yo, sa fè tris. Men, se lavi. Lakay pa bon. Chak grenn Ayisyen ki ap viv an Repiblik Dominikèn se rezistans chak jou. Jou fè a se li w wè. W al travay, w ap veye anwo, w ap veye anba. E kòmsi m te ka di w gon kolon. Ou se yon esklav, gon kolon ki ap veye w, ou menm w ap veye kolon an kilè pou l pa frete w. Sa fè mal wi. Sa fè mal. Èske n konprann? Akoz peyi nou pa bon. Akoz peyi nou pa bon. Yon jèn gason ap travay. Li tonbe. Li pa ka al lopital non. Ou pa gen aksè avèk anyen non. Ou pa gen aksè avèk lwazi, ou pa gen aksè avèk lasante, paske ou pa kapab al lopital si ou malad. Oubyen ret lakay ou. Achte yon konprime ou bwè. Si konprime a kapab soulaje w, l a soulaje w. Paske depi w ale y ap pran w. Paske yo met ajan nan lopital yo menm. Yo fè, se yon sistèm ki konsa menm. Si yon fi ansent, se isit la l ap viv, li pa gen papye an Repiblik Dominikèn, met chouke ou e lakay pou akouche. E yo pa dakò. Gon sistèm, yo pa dakò fi akouche lakay. Non, fi pa ka akouche lakay. Nòmalman se lopital. Se pa menm jan avèk lakay pa nou non. Yo menm y ap fè pye. Y ap pran w, y ap voye w ale. Si w gentan nan pozisyon pou fè pitit lan, y ap tann ou fin fè pitit la, sou 3 jou, 4 jou y ap voye w ale. Pral bre fredi. Moun sa pwobab pou l ramase maladi. Paske l ap pran fredi nan machin nan. E se tankou kabrit wi. Tankou kabrit yo mete nou nan machin nan. Sa nou Ayisyen rele kalòj lan. Kamyon sa w ap gade a. Sa fè tris. Si w pa gen 70 000 pèso, 100 000 pèso, ou p ap kapab akouche. E si yon lopital piblik ta fòse fè yon bagay pou ou, yo menm y ap fè peyi. Si yo konnen se nan fwod akouchman sa fèt. Yo kapab revoke medsen sa ki asepte sa fèt lan. Lopital sa pran sanksyon. Peyi y ap fè. Se peyi y ap fè yo menm. Pandan ou vin travay kay moun nan, w ap peye taks nan peyi l, w ap achte tout bagay, e se travay ou vin travay, l ap maltrete w. Lè yo pran yon Ayisyen, se tankou vòlè yo pran l. Si yo arete yon Dominiken, yo arete yon ajan imigrasyon pran yon Ayisyen, pa gen diferans ant arete yo arete Dominiken paske l vòlè e Ayisyen an paske l se yon imigran ki ilegal non. Yo mete minòt nan men Ayisyen nòmalman. Menm jan ou te kapab arete yon vòlè. Ou pa ka sove gwo zam rale sou ou. Si ou eseye kouri, yo kapab kase pye w. Oubyen si ou kouri, lè yo resi kenbe w lan, yo kapab menm je w, y ap bat ou a baton bizbol. Èske nou wè nan ki kalite pwoblèm Ayisyen retwouve yo? Pandan yon pèp ki t ap viv pèzib lakay li, li vin retwouve nan yon sitiyasyon akoz peyi l pa bon. De jou an jou, de jou an jou, ensekirite a ap vale teren. Men se lè li tan pou nou pran konsyans. Pou nou di Ayisyen pa kapab viv konsa. Paske gen anpil dyaspora ki ta renmen antre nan peyi a vin envesti. Gen anpil dyaspora ki ta renmen vin envesti, fè de grand choz. Men jèn yo ap jwenn travay. Bòs mason ap jwenn travay. Enjenyè ap jwenn travay. Si moun nan vin fè yon lopital, moun ki nan medsin nan ap jwenn travay. An nou serye, an nou pran konsyans mesye. Nan nivo nou rive la, nou pa kapab ankò. Ayisyen pa kapab. Nou mache twòp. Si m ta pran yon chif, pousantaj la t ap trè wo nan tout nasyon ki ap vwayaje, mache, mache, ale tribò babò, ap chèche lavi. Ayisyen pi mal wi. Ayisyen pa gen dèyè chita non. Tout kote y ap chèche, y ap chèche. Chili ouvri, yo ale. Brezil ouvri, yo ale. La Turquie ouvri, yo ale. Yo tout kote nèt. Pa gon kote nan mond lan. Depi ki gen peyi, ki gen tè, ou p ap jwenn yon grenn Ayisyen. Akoz peyi l pa bon. Gen Ayisyen ki al imigre nan lòt peyi. Se pa vle yo ta vle sa non. E akoz peyi an k pa bon. La kay vwazen, yon peyi ki pataje menm fwontyè avèk ou, ou pa kapab jwenn yon relasyon, yon akò ansanm avèk li pou pèp ou a alèz ansanm avèk pèp li a. E se yon sistèm, se politik la k konsa. Se yon sistèm, se politik la k konsa. Lè yon Ayisyen ap viv an Repiblik Dominiken, fò toujou, lè w ap mache nan lari, fò toujou gen yon 2000 pèso, yon 3000 pèso nan pòch ou. Si yo pran w, pou w kapab peze yon bagay nan men yo, depi w peze yon bagay nan men yo, y ap kite w ale. Nou wè, èske nou konprann? Yo itilize Ayisyen an menm pou yo kapab fè kòb avè l. E yon peyi, ekonomi peyi an baze sou sèl Ayiti. Nan nivo Repiblik Dominikèn rive la, se Ayiti ki mete l nan nivo sa. Peyi pa nou kraze, yo menm tou yo ede peyi pa nou an kraze pou ekonomi pa yo a kapab monte. Kisa? Tout vye bagay yo fè yo, e pa lakay nou voye l? Bagay, yon seri de manje y ap pwodui ki pa menm pase nan laboratwa, lè yo rive lakay nou, nou pa menm pase yo nan laboratwa. Nou pa konn si yo bon, nou pa konn si yo pa bon. Nou pa konn si y ap ba nou kansè. E pa lakay nou? Tout bagay nèt wi. Pi fò manje ayisyen ap konsome, se an Repiblik Dominikèn li soti wi. Nou pa fè anyen, kisa nou fè? Nou pa pwodui. Lwil, espageti, diri, farin, plastik. Pi fò plastik ayisyen ap sèvi se an Repiblik Dominikèn yo soti. E m gen lenpresyon se peyi ki pwodui plis plastik nan Karayib la. Men yo tèlman òganize peyi yo a nòmal. Yon peyi ki pwodui anpil plastik, ou pa janm ap mache nan lari an pou jwenn yon plastik nan lari an. Pa gen paradi sou latè. Men yo menm peyi an pa sal non. Ou pa ka jwenn tout kote pwòp. Men w ap mache nan lari an nan kapital la, espas ki pou pwòp la, li pwòp. E yo gen anpil èpòt nan peyi yo a. Avyon desann tout kote. Ou menm menm kot peyi paw la. Konbyen èpòt peyi paw la genyen? Èpòt ou genyen an pa menm li limite. Gen avyon li pa ka resevwa. Y ap fè peyi, nou menm kisa n ap fè? E pa fatra n soti pou n fè? Pase Petyonvil la. Bon maten an m pase Petyonvil, yon pil fatra moute men wotè. Fatra tounen adrès tout Ayisyen kounya. Lontan lè w tande w ap vin kay yon Ayisyen, ou di mwens ou gen yon randevou avèk yon Ayisyen, li di w al sou tèl plas, al sou plas Bwaye. Ou di mwens m ap jwenn ou sou plas Senpyè. Men kounya depi moun nan di w konsa, depi w parèt devan gwo pil fatra, w ap wè yon gwo pil fatra. E devan gwo pil fatra m kanpe m ap tann ou wi. Pil fatra, fatra tounen adrès nou wi kounya. Wi yo vin pa nimewote kounya. Anpil moun pa konn non ri yo. Kounya se pil fatra ki adrès nou. E pil fatra ki endike kote pou moun nan tann, kote pou nou tann moun nan. Moun nan endike nou kote pou nou tann li. Bò pil fatra. E fatra n ap fè nan peyi nou. Yo menm y ap panse yo menm. Se tou nòmal pou yo mete yon sistèm imigrasyon ki pou ramase nou. Paske nou pa gen yon dirijan, nou pa gen yon moun la ki pou reprezante nou. Kiyès ki ap pale pou nou? Tout mizè n ap pase isit, tout mizè Ayisyen ap pase an Repiblik Dominikèn, pa gen okenn moun ki pale pou yo non. Gen Ayisyen ap vyole, gen timoun k ap mouri. Dènyèman la, m t ap gade, gen yon timoun ki te mouri, se yon lòt ki te touye l. Se yon lòt ki te touye l. Men pa gen moun ki pou pale pou nou. Se tou nòmal. Lè nou gen moun ki pou pale pou nou, gen de bagay yo p ap fè nou. Sa vrèman mal. Sa fè tris. Nou pa alèz. Nou pa alèz lakay nou. Pwoblèm ensekirite ap vale teren. N ap manje, n ap gad dèyè. Nou eseye al refijye nou nan yon peyi. Nou lan kò nou pi rèd. Kilè n ap jwenn yon souf? Men se peyi nou k pou bon wi pou n jwenn souf la. Pa gon kote yon pèp alèz non ke lakay li. Kay vwazinaj pa janm kay pa w. Ou te mèt wè w rive kay vwazen w ap manje, w ap bwè, w ap dòmi. Men yon jou l ap fè w malonèt kanmenm. Men lakay ou, yo p ap fè w malonèt non. Ka a grav wi. Ka a grav anpil. Antouka. Se Bondye pou di yon mo pou nou. Pa gon kote nou pase, nou p ap mete nou deyò. Nou tèlman pa gen prensip. Ayisyen manke prensip tou wi. Nou menm oswa? Nou pa gen prensip. Fòk nou met ranmase karaktè nou. Nou pa gen prensip tou menm. Ban m di w. Ayisyen gon prensip lè l rive kay, li pa konnen lè l pa lakay li. Lè w pa lakay ou, menm jan w gen dwa gon vwazen bò lakay ou, w al lakay li. Si l rive, ou rive, li pa ba w manje a sou tab. Ou pa ka pran manje a pou w al depoze l sou tab la pou w manje l non. Paske l pa t ba ou l sou tab. Si w rive, li pa ba w chèz. Ou pa kapab al rale chèz pou chita paske l pa t ofri w. Li pa t di w pran yon chèz pou chita. Fòk ou gen prensip. Ayisyen an lè l lakay li, l ap chante, l ap bwè kleren, l ap mache nan lari a tou sal. Li panse, ban m di w, chak nasyon gen kilti yo. Chak nasyon gen mès yo. Ou menm lè w al nan peyi w, w ap mache nan lari, w ap fè bri, w ap ouvè radyo. Men yo menm menm, si yo respekte tèt yo, yo respekte lòt moun. Yo respekte moun parèy yo. E nou k pa respekte tèt nou, nou pa respekte moun parèy nou wi. Nou pa janm pran moun pou moun. E si moun nan pa gen lajan menm, nou pa respekte l ditou. Paske Ayisyen renmen respekte moun ki gen lajan, men moun ki pa gen lajan, li pa janm ba l valè. Li pa janm valorize moun ki pa gen lajan. Fò gen respè dabò pou yo ba w respè. Anpil kote Ayisyen ale, ou wè y ap maltrete yo. Se paske nou pa gen respè pou tèt nou. Nou mache nan peyi moun nan tou sal, lè nou rive, nou mete prela. Moun nan pa t gen sistèm vann nan lari, bagay sou tèt li, lè nou rive nan peyi moun nan, n ap vann nan lari, n ap chante, n al travay nan yon magazen, n ap chante, e lè sa nou te gen foli rele moun sou telefòn, n ap koze, n ap fè videyo. Se pa tout peyi ou rive, w ap rale kamera, w ap rale telefòn pou fè videyo tout kote non. Gen peyi ki gen prensip, chak peyi gen mès, fò w eseye adapte w avèk prensip peyi a, mès peyi a. Lè w rive nan yon peyi, eseye wè kijan moun yo sèvi, ki mòd de vi moun yo ap mennen, ou menm pou pran fòm nan. Gade, w wè moun yo, moun nan peyi kote w ale a, yo se yon resipyan, ou menm bat pou se likid lan ka pran fòm resipyan. Nou san prensip twòp. Ou wè dènyeman la, gon bagay ki te vini, Ayiti t ap manje chat Ozetazini. Lakay nou, nou manje chat. Men blan menm gen dwa pa manje chat. Fòk ou gon prensip. Fòk ou gen prensip. Blan an gen dwa pa gen prensip. Leve a chemizèt sou li, ap kale kò l. Ou menm si w rive nan peyi la, fò w pa al fè l. Si w te konn fè l Ayiti, fò w chanje. Kite mès ou, sistèm nan se kite mès ou te gen an depi lakay ou. Tout vye mès ou te gen, kite l lakay ou. Pa antre avè l nan peyi moun yo, paske chak peyi gen koutim yo. Koutim pa w la, ou pa ka vin ap enplike l, aplike l nan peyi pa moun yo non. Ebyen, si chak peyi pa t gen koutim yo, nou pa t ap diferan? Se sa k fè, e sa k pou fè w diferansye yon nasyon ak yon lòt wi, yon pèp ak yon lòt pèp wi. Se koutim li, se mès li wi. Men nou menm menm nou pa fè ladiferans. Lè nou antre nan peyi moun yo, nou fè sa nou vle. Nou pran pòz se lakay nou nou ye. Ayisyen tèlman pa gen prensip. Non sèlman pa gen prensip avèk blan, e l pa gen prensip avèk Ayisyen parèy li. Gen Ayisyen ki konn touye yon lòt Ayisyen pou 100 pèso wi, an Repiblik Dominikèn. Gen Ayisyen ki konn ap travay nan yon santye de konstriksyon. Ayisyen touye Ayisyen parèy li pou yon bòt wi. Yon bòt. Ayisyen an pa renmen met tèt ansanm lè li rive nan peyi blan. Bon mwen menm, wè m, kòm m pa gen foli vwayaje, men si m ta vwayaje m ta al nan lòt peyi, e pa kòmsi m konnen sa m pral di a, m konnen nou, nou pral di m rasis ou dimwens nou konnen nou pral di m nou pa konprann, m konnen nou pral chache tout detay, nou pral chache tout atik pou nou di. Si m ta gen chans pou m ta vwayaje, mwen m pa gen foli sa, paske mwen m renmen peyi m anpil. Men si m ta gen chans pou m al nan lòt peyi, kote Ayisyen ye, m pa t ap janm viv kote Ayisyen ye. Paske, wè depi kote Ayisyen ye, depi gen anpil Ayisyen nan kominote kote w ye a, ap toujou gen divizyon, ap toujou gen pale anpil. Pifò kote ou tande imigrasyon antre vin pran moun an Repiblik Dominikèn, se kote pil Ayisyen ye wi. Ayisyen toujou ap goumen, mete tab domine, jan w wè lè yo nan peyi pa yo, fin vale tafya, vale kleren, Y ap jwe domino, ap fè gwo bri, frape domino, bow, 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 ap rele anmwey la, se konsa lè yo rive nan peyi moun nan, e konsa yo fè l. Fòk ou gen prensip, met prensip sou tèt ou, met prensip nan ou menm. Chak peyi gon koutim. Ou pa ka al nan peyi moun yo pou w vle aplike sistèm ou te genyen an Ayiti an, non. Chanje davi. Chanje mès, chanje koutim. Y ap fè diskisyon pou 50 pèso. Li pa konsa. Eseye met tèt ansanm avèk Ayisyen parèy ou a. Paske, ban m di ou, lè Ayisyen an rive an Repiblik Dominikèn, men kòman l ye. Ou wè Ayisyen parèy li a, li pa valorize l. Li toujou ap bat pou l pote blan an sou tèt li, pou l pote dominiken an sou tèt. Ayisyen an menm l ap fè tripotay sou li pou dominiken an menm rayi l. Y ap goumen. Menm goumen y ap goumen a fanm, bat fanm. Bat fanm tout jounen. E sa k fè sa imigrasyon an rèd konsa wi. Paske Ayisyen pa gen prensip. Fòk nou mwen met prensip. E sa pa peyi pa nou an konsa wi. Nou pa gen prensip. Nou pa gen prensip. Nou konnen jan peyi pa nou chaje fatra. Nou manje po fig la, po sirèt lan, n ap bwè ji an. Nou lage l nan lari an konsa, nou panse peyi pa moun nan konsa, nou fè menm jan. Ayisyen pa gen prensip menm non. Ti grenn ayisyen ou jwenn ki gen prensip la, li minim anpil. Pousantaj la pa wo ditou. Ou wè si se konsa n ap aji, N ap toujou retwouve n nan menm pwoblèm sa. N ap toujou rete nan menm pwoblèm nan. Nou p ap janm chanje. Mak, bay mikwo a yon ti volim pou mwen, Mak. Ya. Ok, Mak. Ou wè si se konsa nou ye, fòk nou chanje. Ranmase karaktè nou. Fòk nou kenbe diyite nou. Ayisyen pa kenbe diyite l menm. Ou vin travay, se travay ou vin travay. Ou pa ka pran fanm dominiken an. Gen Ayisyen k konn goumen. Se dominiken k rele imigrasyon wi. Lè w tande imigrasyon vin nan zòn sa Ayisyen goumen an. Manman pitit mare vant wi. Y ap bwote ni fanm ansent. Fanm nan te men gwosè vant fanm nan y ap pran l wi. Boure l nan machin wi. Tankou se vòlè l vòlè. Y ap pran Ayisyen voye l nan machin. Fi a te mèt ap benyen nan yon douch. Y ap antre anndan y ap pran l. Yo pa bezwen konn si l te toutouni. Bon yo ka menm, yo ka menm kouche l menm. Hum. Bagay yo pa fasil non. Akoz nou pa ranmase karaktè nou, nou pa kenbe diyite nou. Y ap met prensip sou nou. Paske si yo kite nou konsa, nan 3, 4 an, n ap vin fè peyi yo, peyi yo ap vin menm jan avèk pa nou an. Depi yo sispèk yon gwoup Ayisyen yon kote, imigrasyon gentan ateri rapid vit, yo bwote yo. Nou pa gen prensip twòp. Fòk nou mete prensip sou nou. Sa k rele diyite a, fòk nou konn sa k rele diyite. Kenbe diyite nou. Mete prensip sou nou. Konnen nou pa nan peyi nou. Mete prensip sou nou. Mete prensip. Nou pa ka nan peyi moun yo, n ap fè bri. Mwen gen yon konfrè, mwen konn ap pale avèk li. Misye di w, kote li retwouve l la pa gen imigrasyon. Men gen zòn li konn al travay, si l pa moute nan machin patwon an, depi yo wè l y ap pran l. Men se Ayisyen ki akoz yo konn vin mennen operasyon nan zòn kote yo ye a pou yo pran Ayisyen, akoz yo fè twòp bri, y ap goumen, ap rale manchèt. Gen Ayisyen ki konn ap koupe ponyèt Ayisyen parèy yo. Nou tout vin chèche lavi. Poukisa nou pa eseye mete tèt ansanm pou nou wè si nou kapab sove fanmi nou avèk lavi pa nou? Poukisa se goumen, batay tout jounen? Non. Bagay la pa fasil menm. Sa fè tris. Nan nivo nou bezwen rive a, nou poko ka la menm. Nou nan ke kamyonèt. Nou nan ke kamyonèt. Paske Ayisyen an, lakay li, li pa met tèt ansanm, li toujou nan divizyon avèk pwòp Ayisyen parèy li. Li nan peyi moun nan, li met divizyon. Ayisyen an fenk vini. Li bay pawòl sou lòt Ayisyen an, li fè yo mete l atè nan travay lan. Ki kote nou prale? Ayisyen tèt anba. E kòmsi m te kapab di nou gen pye n pa gen tèt. Oubyen nou gen tèt, nou pa gen sèvo. Nou bay pwoblèm vre. Nou pa janm alèz. Tout kote n pase se divizyon. Depi gon prent tèt Ayisyen yon kote fòk gen divizyon. Blan te mèt byen pwòp avèk yon Ayisyen, men depi gen yon lòt Ayisyen ki vini fè de Ayisyen fòk gen divizyon. Yon moun, sa m ap di a si se manti, demanti m. Espas kòmantè a la, li ouvri pou nou. Ou menm tou ou kapab vin bay avi pa w. Si w ap viv an Repiblik Dominikèn, vin di sa w panse, vin di sa w konnen. Vin di sa k te pase, espas kòmantè lan la. Pase mwen m p ap viv an Repiblik Dominikèn. Men se verite. Bagay yo vrèman fè tris. Ayisyen renmen divizyon. Lè y ap pran fanm lòt. Gen Ayisyen ki konn mouri an Repiblik Dominikèn, se fanm yon Ayisyen l pran wi. Lòt Ayisyen touye l. Pwoblèm ki genyen ant Ayisyen avèk Dominiken an. Se leta yo wi. E 2 leta yo ki pa jwenn yon akò wi. Nou menm nou pa gen dirijan. Pase lè yon Ayisyen rive an Repiblik Dominikèn, Dominiken an kontan. Dominiken pap manje sou Ayisyen pou l pa bay Ayisyen an. Dominiken, gen Dominiken ki mal. Men gen Dominiken ki bon tou. Yon frè m nan m genyen k ap viv an Repiblik Dominikèn nan, li di konsa lè l fenk vini, paske misye p ap viv avèk madanm li, li jis al travay epi tanzantan l antre ann Ayiti. Gon Dominiken ki di l, Poukisa w pa vin a madanm ou isit avèk pitit ou? Dominiken di, mwen menm m pa ta kapab, m pa ta kab viv san madanm m a pitit mwen non. Fòk yo ta bò kote m. Èske w wè ki lanmou Dominiken an genyen? Men pwoblèm ki genyen, divizyon ki genyen an, se antre de leta yo. Nou pa kapab jwenn yon akò akoz nou pa gen yon bon dirijan, nou pa gen moun ki ap panse pou pèp, nou pa gen moun ki ap panse pou peyi. Ban m di w, Repiblik Dominikèn, se youn nan, Ayiti se youn nan peyi pou l ta leve. Pou l ap pote lanmen wi. Paske nou fè anpil bagay pou yo. Ekonomi yo a baze sou nou. A ki peyi yo vann? Si yo vann a lòt peyi, sa yo vann a lòt peyi a yo pa anpil. Men nou menm pi fò pwodui yo fè, yo enpòte l ba nou. Wi. Kòman w ta vle yon peyi, ou gen relasyon komès avèk li, epi l pa vle wè pèp ou, li kreye yon sistèm imigrasyon pou l maltrete pèp ou an? Kiyès k ap fè l viv? Kiyès k ap ogmante ekonomi l de jou an jou? Se nou menm. Se nou menm Ayisyen. Si w al gade nan bidjè Repiblik Dominikèn, an tèm de komès, si l fè konbyen milyon de dola chak ane, se nou k fè l fè l. Pi fò bagay yo fè se nou k achte l nan men yo. Pou peyi sa pa kapab gen yon bòn relasyon avèk nou, yo kreye yon sistèm imigrasyon pou nou, pou ap maltrete pèp nou. Se leta peyi nou k fè l. Leta peyi nou p ap panse. Nou pa gen moun. Peu importe nou te pran, nou te koupe enpe pou nou te fè kanal. Sa pa ka bay pwoblèm. Se yon sistèm yo mete la menm pou nou, se pa kanal la. Yo pran kanal la, yo fè politik avè l, yo moutre se kanal la ki fè yo koupe fache avèk nou, men e pa vre. Nou pa gen dirijan. Antouka. Ayisyen ki ap viv an Repiblik Dominikèn, kenbe karaktè nou, mete prensip sou nou, kenbe diyite nou pou nou viv byen nan peyi moun. Sispann goumen, Sispann ouvè baz domino pou n ap jwe tout jounen pou n ap fè bri nan tèt moun pase peyi pa w a ou pa konn fè l konsa. Yo gen prensip yo menm. Yo gen prensip. Antouka, m ap di tout moun mèsi ki pral pran leson pou gade emisyon an. Pa neglije pataje l, abone, like. Menm si kòmantè a pa long, fè yon ti kòmantè tou kout. Di w sa w panse. Mèsi bokou. A la pwochèn.